9 jou sakre, 9 jou liminasyon an lonè tout zansèt nou yo ki te mouri nan bato negriyè, ni sa k te mouri nan Bwa Kayiman, ni sa k te mouri ke nou pa konnen de. Yon 9 jou inoubliyab, yon 9 jou san parèy, yon 9 jou kote nou pral mande mèt gran chemen, mèt kafou, marasa, legba, pasay, pou ouvè chemen, pou nou rekonekte avèk Lafrik, pou ouvè wout pou espri yo, pou nou mande pasaj, pou nou onore yo, pou grandè yo, pou fòs yo, pou enèji yo. Yon 9 jou kote nou, lwil pral limen, kote koton pral boule. Yon 9 jou kote nou pral tounen anvè Lafrik pou nou di wi, nou rekonèt nou se kreyòl Kongo. Kote n ap di wi, nou sot jèmen, sot jèmen, nou p ap trayi men fò. Yon 9 jou kote nou pral kenba lada, nou p ap sekoulade. Yon 9 jou kote n ap di nou se timoun ki leve nan lakou Plètil. Nou se timoun ki pa rete ak moun. Nou se timoun ki gen mèt. Nou se chyen nan lari ki gen mèt. Yon 9 jou kote n ap mande mistè yo, lèmò yo, gran zansèt yo, ni sa nou te rekonèt, ni sa nou pa t rekonèt, pasaj, padon, pou ouvè chemen, pou ouvè wout pou yon nouvèl jenerasyon, pou rekonekte nou, pou mete plis limyè sou wout nou, pou ouvè chemen nou, pou n al kontinye travay la, pou nou fè travay la jan yo te kòmanse fè l la. Yon 9 jou kote n ap rekonèt Mèt Agwe gen anpil zansèt nou yo nan men l. Mèt Agwe se yon granmoun ki pa ret ak granmoun nan lanmè a. Pou nou mande l pasay pou tout zansèt yo ki te mouri nan bato negriye, ki te dakò lage kò yo nan lanmè olye yo te tounen esklav blan. Yon 9 jou san parèy, yon 9 jou inoubliyab, yon 9 jou memoral.